E pa Destin k ap vin la, mesye. Gade yon nèg, mesye. Bon, m kwè m kite Destin Ayiti. Men l ap vin la, men l ap grate men li. Genlè nan bra l pase wi. Tèt chaje. Destin! M pale w! Gad yon bagay. Oh! Sa k gen menm frè? Sa k gen kouzen? E pa nou la? Sa k gen menm? Monchè kouzen, m la pou koze nan soti. Kote w soti la? Monchè, Ayiti m soti la. Kouzen, m pap ba w manti, se mwen ki ta pou di w valè mizè m pase nan bra sa frè. Kouzen, nèg ap mache nan lagon diri fè ni bò 2 zè de tan. Nèg, dlo fò nan mouda nèg. M pap ba w manti kouzen, dlo manke pran m wi menn. Bon, sa k pase menm? Dlo manke pran m frè, ou konnen m rive yon dlo menn pou m travèse la. E djak? Wi, dlo k rele djak la menm. Nan ki peyi k bay malè a mesye? Kouzen sa mizè hein menn. Mwen sa mizè ayisyen ap pase wi frè. Mwen chak fwa map mande Bondye eske se pèp ayisyen menm ki te kloure Jezi sou kwa menn. Pou se sèl nou menm kap pase mizè sa menn. Monchè, nap pale se vre. Bon e moun yo Ayiti yo menm, kòman yo viv menm? Monchè kouzen m pap baw manti, sa yo k ret Ayiti a se sa ki gen kè frè. Sa ki gen kè, imajine w kouzen, wè malere k paka achte yon gode diri a, se li menm yap kidnape pitit li pou 150 mil dola. Ameriken frè. Chaje. Pou 150 mil dola frè. Nan sans sa, sa leta di nan bagay sa konsa la? Ki leta kouzen wap di la? Kiyès? Izo? Babekyou? Lanmò 100 jou? Kòman Izo, Babekyou? Men nèg sa yo ki chèf Ayiti monchè. Kòman? Sa pa gen leta? Nèg sa yo depi yo di yon bagay frè se li menm kap fèt. Isi a tou patnè, isi a tou. Isi a tou se yon pwoblèm li ye. Bon, kesyon imigrasyon sa w tande a. Le maten depi w leve, yon kè sote, wap mache. Kot sa w kapab ap mache w tande yon moun pase men nan kou w di an ale. Ba moun yo. Imigrasyon. Imigrasyon. Imigrasyon ala vre zanmi. Men kisa pou n ta fè menm? Ou nan peyi w, ou pa alèz. Kòmsi w vin nan tè Sendomeng la pou w pa alèz. Bon e kisa pou n fè menm? Tout kote w pa alèz. Kisa pou n fè nou menm? Tout kote w pa alèz frè m. Tout kote w pa alèz. La imigrasyon nan deyò, yo moute tout bagay. Tout bagay chè la nèt. Grenn magi vann 10 goud. Ok Lwil ou te konn ap achte 300 goud, kounye a l vann 350. Tout bagay moute, sèl ki te konn vann 7 goud, li vann 10 goud, 12 goud. Verite kouzen, m pa konn kisa pou nou, m pa konn kisa pou nou fè la ankò menm, m pa konn kisa pou nou fè, paske mwen. Jan w wè w ap esplike m la menm, m wè se kòmsi m te ka di w menm bagay avèk Ayiti. Se menm bagay. Kouzen, isi a, kisa ki genyen, se defwa w mete yon kèk ti jou travay. Ok? Isi a pa bon pou pase Ayiti. Ok? Ayiti, ou kapab fè ennan, dezan, ou pa travay. Men isi a, ou kapab rate yon de twa jou, ou pa travay. Men, ok? Afè ou pa met yon jou de jou a, pou w peye kay, pou manje a, se bliye sa. Se sa k gen isi a, sèlman. Li pa bon la pi bon ke Ayiti. Lè w nan peyi w li ou pi alèz. Wi, lè w nan peyi w pi alèz monchè. Paske kòb la ou fè l, ou fè kòb la li rete lakay ou. Wi. Ou konn wap pale la? Imigrasyon pa pase la. Oh! Sa w ap di m la kouzen, jan m ap brate la kòmsi m ta pral nan yon bagay kouri la. Se sa, jan w ap brate, wè konnen w ap brate. Yo te voye w? Kòmsi jan m ap brate la kòmsi m ta al nan kwen genlè mwen, yo t ap tou pran m. An verite, y ap pran menm. Yo pa gen pitye pou moun. Yo pa gen pitye mwen, y ap konnen sa fè. Yo pa gen pitye pou fanm ansent. Yo pa gen pitye pou fanm ansent. Kit ou te gen papye, kit ou pa t gen papye, y ap djebe w Ayiti, wi frè m. Oh my God. Sa w di a, ou pa di nan efò. Men kouzen sa n ap fè menm. Mwen, m ap kite espas sa, mwen, m al yon lòt kote, paske m pa ta vle mouri. Ou konnen, paske mwen, on a de yo ka pase la. Sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Imigrasyon!